M ap Guy Wewe fè chwa pou l te bay tout moun nan platfòm li an pale. M se youn nan premye nèg ki bay Dread Shoudly pale lè l sot nan prizon. Paske m panse gon pozitivite n ka tire nan sa misye ap di a. Mwen toujou wè bagay yo pozitif. Jodi a pa Dread Shoudly sou tout sèn. Premye entèvyou Dread Shoudly lè l sot nan prizon mwen ki ba li l. Lavi a pa fèt on sèl bò, se lekilib pou toujou chèche. Se lekilib pou toujou chèche. Kèlkeswa sa on nèg fè ki mal, sa pa depan de kijan w abòde sa l fè a. Mwen menm lè m, sa k pou di w nan entèvyou m te fè avèk misye a, se pa petèt aspè, li t ap, nèg la ka fè yon temwanyaj pou di monchè bagay sa se yon bagay ki mal, m p ap fè l ankò, epi moun ti jèn k ap vini aprann de li. Si m vin fè entèvyou avèk Izo depandamman de ki li m ap bay Izo, m pa bay Izo entèvyou pou l ap fè pwopagann pou gang, men si Izo repanti epi se yon temwanyaj li bezwen fè, e temwanyaj sa ka pote pozitivite pou ti jèn ki ta vle nan plas li yo, ou p ap ba l entèvyou? Men gen moun ki gade moun sou sa yo ye, yo pa gen anyen de pozitif yo ka jwenn anndan yon bagay tout moun wè k pa bon. E pa gen anyen k pa bon vre a 100 pou 100. Gon bagay ki bon, se pou m te montre w filozofi. Donk sa vle di, mwen bay tout moun pale, se paske m estime ke chak moun gon chans, chak moun gon bagay y anvi di. E paske, bay moun nan chans, se ou menm ki pou pa trennen nan deriv avèk moun nan. Pa egzanp, mwen menm, se sa k fè m bay menm enèji a avèk tout atis. Gen anpil moun ki ka panse ke se lè w bay yon atis ki poko koni entèvyou, se lè sa ou ti animatè, oubyen lè w bay yon gran, se lè w. Mwen menm nan tèt pa m, m gran. Kit m bò kote yon gran, m ap konpòte m tankou gran. Kit m bò kote yon piti, m ap konpòte m tankou piti, oubyen m ap fè grandè m enfliyanse l. Men si m bò kote yon gran, nou de gran, n ap mèj. Se pa lè m bay yon ti atis entèvyou, m santi m ti animatè. M pa gen konplèks denferyorite sa. M pa gen konplèks de siperyorite sa tou, m santi m m pi gran tou. Ou konprann? M panse chak moun merite yon chans, chak moun merite yon kote pou yo pale. Donk, men w ap wè, yo pejoratize l, yo di, a, misye se lajan. Li pa lajan. Se yon lojik pou tout moun pale. Donk, se pou montre w filozofi Guy Wewe a, se sa. E sesi, apre 4 an, petèt nou etabli an Florida, an Florid, lè n te kòmanse l an Ayiti, platfòm nan ap grandi. Nou gen prèv sa a. Nou ka di, majorite atis ki la jodi a, ki gen non, oubyen ki ap vini, yo pale avè nou deja. Se pa pou san rezon gen anpil nan yo santi yo alèz tou pou yo rele. E nou renmen sa, nou apresye sa. Donk, m panse filozofi nou se sa. Donk, apre 16 an, nou panse nou itil. Si n fè kritik sou yon moun, ou gen dwa pa renmen l ou prete nou a entansyon, tan an ap fè w konprann. Paske si se te detwi n te vin detwi, nou pa t ap fè 16 an e nou pa t ap grandi pou nou rive jodi a n ka di platfòm nan se number one platfòm.